Alelouya! Oh, glwa a Dye! Mèsi, Senyè. M santi gon mirak Bondye pral fè pou ou. Danse devan Bondye maten an. M santi gon bagay Bondye ap fè pou ou maten an. Resevwa l maten an. Resevwa l maten an. Resevwa l maten an. E kenbe tèks sa a pou bay Bondye aksyon de gras. Gon bagay Bondye pral fè pou ou jodi a. Kenbe tèks sa a pou chante devan Bondye, pou li l devan Bondye, pou site l devan Bondye. Paske gon bagay Bondye ap fè pou ou. Qui est comme toi parmi les dieux, ô Éternel, qui est comme toi, magnifique en sainteté, digne de louange, opérant des prodiges. Oh, merci Seigneur. Kote w ye maten an, ann al lapriyè non pou n di Bondye mèsi. Mèsi pou viktwa li ba nou. Mèsi paske nan mitan konba yo, nan mitan batay yo, li te toujou la pou nou. E ou menm, Bondye fè w gras ki te gen yon ènmi ki te kanpe devan w. Letènèl terase li. Letènèl mete do l atè. Letènèl met do l atè pou ou. Maten an, ou pral drese lotèl daksyon de gras sa a pou viktwa Bondye ba ou sou tout konplotè yo. Pou viktwa Letènèl ba ou sou tout moun ki t ap planifye lanmò pou ou, men Letènèl ba w lavi, men Letènèl sove w. Trèzyèm lotèl sa w ap drese l devan Bondye pou tout moun ki t ap pèsekite w, pou tout moun ki te leve kont ou menm, men Bondye pa kite yo aneyanti w. W ap drese trèzyèm lotèl sa pou tout moun ki t ap pèsekite w yo devan Bondye pou di Bondye mèsi, paske Letènèl ba w viktwa sou yo. Tout moun ki te kanpe anfas ou, tout moun ki t ap bare chemen w, tout moun ki t ap bare chemen w, e ou menm ou va kenbe trèzyèm lotèl sa a pou fè priyè de remèsiman devan Bondye pou viktwa Bondye ba ou sou tout ènmi ki t ap pale w mal, tout ènmi ki te gen pwojè lanmò kont ou menm, tout ènmi ki te gen pwojè pou yo fini ak lavi w, fini ak lavi pitit ou. Men, Letènèl anglouti yo, Letènèl aneyanti yo pou ou. Sere pawòl sa yo pou fè aksyon de gras devan Bondye. O, di Bondye mèsi avèk pawòl sa yo pou viktwa ke l ba ou. Ou menm yo t ap chèche, yo t ap pousuiv ou, yo t ap veye w pou yo fè w dimal. Yo tann pyèj pou ou pou tonbe. Men Letènèl, li ranmase w. Pawòl sa yo se pou ou maten an, nan Egzòd chapit 15 lan. Selebre non Bondye, chante, chante devan Bondye pou sa l fè pou ou. Ma sè, chante devan li. Gen bagay Bondye fè, se glwa l ki eklate. Se pa yon senp bagay non. Mwen menm avèk ou, dèfwa lachè konn fè nou minimize les merveilles de Dieu, les prodiges de Dieu. Tèlman nou pa rasazye, tèlman, oh, li difisil pou nou apresye, li difisil pou nou kontante avèk.